Tout fanmi adorasyon yo, bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap koute videyo sa a. Non mwen se Pastè Vélima Kesner, donk nou konnen sa fè yon semèn la depi nou tounen bak avèk fanmi adorasyon an. Kwake nan premye videyo a m te di w ke adorasyon toujou ap frape, nou toujou ap travay, paske fò m di w legliz de Dye de l'adoration, nou gen sèvis dimanch maten, nou gen chaje batri nan dimanch nan dan la sware, ki son priyè solid, nou genyen etid biblik chak mèkredi, n ap etidye la pwofesi biblik, e answit nan maten nou gen ekòl dominikal, dimanch maten ekòl dominikal, n ap etidye la fen dè tan. E sesi aktyèlman la, n ap manyen ce que l'on appelle les noces de l'agneau. Ebyen, pitit fi m, pitit gason m k ap koute m, mwen salye nou tout e m swete nou deja byenveni a la famille Adoration. Depi w wè ou tonbe sou chanèl sa a, ebyen, ou gentan fè manm pati de cette famille. Fò m di w, n ap bat pou nou kreye yon fanmi solid, e youn nan mwayen pou fanmi an grandi, se lè w abòne. Ou menm tou, ki resevwa videyo a, pataje videyo a avèk zanmi, fanmi, e pa bliye 9 41 623 64 62 pou voye de kòmantè sou WhatsApp. Epi mwen menm, m ap ka tande kòmantè w yo, epi n ap ka pase yo tou dan dè emisyon ke n ap fè. Nou remèsye tout zanmi nou yo, fanmi nou yo, les membres de l'église de Dieu de l'adoration. Pa egzanp, jodi a, se jou jèn nan, a, se te bèl bagay. Tout fanmi yo ki te nan jèn nan, mwen salye nou, sè Dadit, sè Mercilia, e nou salye sè Noadeline, nou pa bliye sè Pascal, sè Lucienne Pascal, e nou gen la sè Solange, sè Solange Guerrier, nou tout la n ap frape le frè Martin, Jean Martin Lormil, k ap frape, ebyen, se te bèl bagay, se te bèl sèvis. E donk la sè Rosita, donk nou salye ou. Nou p ap bliye sè Erla, sè Félicité, frè Teclo, sè nou Vanessa, moun sa yo se de manm solid adorasyon. Sè nou Denise, e Denise, nou salye ou. E donk nou gen e la sè e Nadine, la sè Mézi, e la sè Guerda, nou salye w pitit fi mwen, e pastè Richler, pastè Mézi. Tout moun sa yo, yo branche, se fanmi adorasyon. E donk y ap frape seryezman. E lè m di w sa, adorasyon sa se yon grand fanmi, m bliye, mezanmi, frè Jean, frè Jean Tilmé, a tout madanm ni sè Chantal Tilmé, yo tout te la nan jèn nan maten an, n ap bay Bondye glwa, n ap sèvi Bondye. Donk, mezanmi, mèsi anpil. E tout moun ki kenbe nou nan priyè, e k ap frape pou legliz la avanse, la sè Marie Velima, e la présidente des dames, ki genyen, nou gen yon entèvyou pou nou fè avèk ou, wi, pou pale nou de dam nan, kòman dam nan fonksyone, e nou menm nou ka menm pase videyo dam nan, kote dam nan ap chante, a se bèl bagay. Donk, fanmi m yo, depi w antre nan videyo sa, konnen se pa pou anyen, rien n'est fait pour rien, paske Bondye fè tout afè l ak kontwòl. Nou di w sa, nou bezwen gon fanmi adorasyon solid. Pastè Ghislain Lormil, nou salye w mon ami du côté de Sarasota. Nou p ap bliye le pastè Guito Louis, hein, k ap tande nou nan New York, e le frè Lemon Joseph nan New York, Wankly Jean Pierre, e nou genyen e la sè Ado, hein, Adrienne Blanc ki nan Boston. Nou salye nou e nou kwè e nan Boston tou nou genyen frè nou Abdallah Dorval. Nou salye a tout fanmi an, madanm ou, pitit ou, tout moun. Donk nou konnen sa yo se de manm legliz de Dye de la endepandant. Legliz de Dye endepandant, kote nou t ap fonksyone, la m konvèti, la m marye. Bon, fò m di w sa, pitit mwen, endepandant, ekip solid. Ebyen, nou salye nou, e nou genyen de zanmi ke nou p ap gentan ka fin site tout non yo paske yo anpil, yo anpil. Sèlman n mande pa fè jalouzi, pastè Vilima renmen nou tout. E depi w tande adorasyon monte la, pitit mwen, se gwo koze. Ebyen, se frè nou Ricardo, sè nou Franslène, nou salye ou. E nou kwè ke Bondye ap kontinye beni nou, e Bondye ap kontinye pran swen nou. Mezanmi, sè nou Emariel, le frè Peterson, God bless you all. Donk, ke Bondye kontinye fè nou gras e kontinye pase avèk nou pou la glwa di Senyè. Nou pa bliye pastè Jesner Faveur, Fòm do sa, se yon gason total. Donk, la sè Clotilde Velima, sè Marie Velima ki nan Petite Rivière de l'Artibonite, e gen Marie Ange Philippe nan Petite Rivière, e nou p ap bliye pa salye tou la sè Carène Philippe, ma belle-sœur ki nan Saint-Marc. E donk, nou salye tout fanmi Séjour la k ap koute nou du côté de Moje, Fefe, Fefe pitit gason m, menm si w pa tande m, papa, nou la n ap frape. Rodrigue Séjour ki nan Miami, e k ap travay nan Radio Mega, misye ap fè travay pa l on bò, mwen m ap fè travay pa m on bò, e Denise, Denise Jupiter, ki nan, kounye a se Océan, e se yon lòt siyati, e ki nan West Palm Beach, nou salye nou. Donk, Robert Séjour ki nan Saint-Marc, mezanmi, tout fanmi an, nou salye nou. Pa bliye fanmi Velima a, e nou genyen Canès Velima ki nan Port Charlotte, Roody, Roseline, Mimose, tout fanmi an, timoun yo, nou salye nou. E ni Velima ki Homestead yo tou, mezanmi, Carline, Junith, Gérol, nou gen Fresnel, tout madanm li, nou salye nou tout, e Jérôme, Anaïra, mezanmi, fanmi an anpil. E mwen salye nou tout, e m kwè n ap byen kontan pou nou resevwa salitasyon sa yo nan fanmi adorasyon an, paske vous êtes la famille adoration. E nou pa bliye salye e fanmi pa m tou, sè Marie, Kerny k ap koute jis kote de Wisconsin, e nou genyen Kisha, Abigail, Nephtalie, Deborah, Regina, yo anpil. Donk se yon ekip foutbòl solid, ebyen nou salye yo e nou kwè ke n ap kontinye frape, n ap kontinye frape woche a, e an verite woche a ap bay dlo. Ebyen, nou t ap pale de Ayiti p ap peri, e anpil moun di monchè bon travay, la sè Elose, Elose, nou leve nan menm katye, nou salye ou, nou gen Lenex, Lenex du côté de Chili, mon ami, mèsi anpil, ki di m li branche, gen le frè Guivnè Doré, Lucia Velima, oh, kouzin, kouzin salye w, e Léodor, frè Léodor, k ap koute nou, e frè Léodor Delva, nou salye w mon ami, gen Wilgens Azor, gen Méus Hyppolite, Odile Décilus, mon ami, la sè Anelcam, jis kote nan Fort Liberté la, nou salye w, nou salye w, e le frè Ricardo Martin, ki ap koute mwen nan Arcahaie, ki renmen emisyon sa, ki branche, e monchè, nou salye ou, e a tout manman ou, tout fanmi an jeneral, nou renmen ou, e nou di w, monchè, byenveni nan fanmi adorasyon an. La sè Martine, sè Dudley, e sè nou, e m konnen n ap tande, n ap frape, e tout fanmi adorasyon an endistenkteman, si m ta pran pou m ta site, ebyen, m ta fè tout emisyon nèt, m gentan prèske nan 10 minit la, nan salitasyon sèlman, e n ap pran yo au fur et à mesure, men ou konnen fanmi adorasyon le premier, a wi. Donk, konsa, e fanmi m yo, nou t ap pale de Ayiti p ap peri, e an verite, menm lè w wè Ayiti nan nivo li la, li p ap peri. E menm jan anpil moun di, bon, dat y ap di Jezi ap tounen, Jezi pa janm tounen an. Ebyen, si w ta etidye les sept dispensations, ou t ap ka konprann ke le retour de Jésus-Christ, li pa twò lwen. E lè yo t ap di Jezikri ap vini an, donk se anonse nou preparasyon nou pou nou antre nan sali a. Menm jan Ayiti tou, Ayiti p ap peri. E anpil moun di dat moun ap di Ayiti ap sove, Ayiti ap delivre, nou pa janm ko wè l. Non, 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 non. Il y a un Moïse, nou te di w sa nan emisyon ki te pase a. Gen yon Moyiz ki gen pou vini, e Moyiz sa a se li ki pral kanpe avèk les bras de Dieu pou delivre peyi a. Ebyen, peyi a l ap fè fas avèk 3 gran pwoblèm. 3 pwoblèm majè, e pwoblèm sa yo, nou mande anpil moun nan Fanmi Adorasyon pou n kòmanse pa reflechi sou pwoblèm sa yo. Le premier problème d'Haïti, c'est un problème d'ordre spirituel. Peyi a malad espirityèlman, nou gen yon pakèt moun tèt malad, yo rele yo tèt flite, moun sa yo, anndan tèt yo, pa gen okenn santiman pou peyi, anndan tèt yo, yo kwè nan dyab, anndan tèt yo, yo kwè nan pwen, yo kwè nan met pwen pou yo pa pran bal, menm lè y ap dòmi sou fatra, yo pa gen pwoblèm pou sa. M sonje m te pale nan yon premye videyo, e j'explique, se li nou te viv, Kwabosal la sal, labou, nèg la pito pran bòt li met nan pye l, li antre ladan l, l al fè lajan, epi lè l soti l retire bòt la, epi aprè li met soulye nan pye l l al lakay li. Menm si nèg la se yon politisyen, katye lakay li sal, li pa ka wè, paske spirityèlman, ils sont malades. Donk, c'est pour ainsi dire que, mes amis, le problème spirituel du pays doit être adressé. Peyi a kwè nan dyab twòp e dyab pran peyi a. Menm si on moun ou pa gon gout Jezi, ou pa konvèti whatsoever, ou ka di sa, ou ka konprann sa, à moins que Satan posede w ou fou, le pays est diabolisé. Le pays est sous la domination du diable. Li pa nòmal pou yon pèp ap reyaji konsa. Li pa nòmal pou de lidè konprann konsa. Li pa nòmal pou de jenn gason ki se avni yon peyi chwazi kenbe zam nan eta sa a ap detwi moun, tiye moun, manje moun tankou kanibal, tankou bèt sovaj. Donk, le problème d'ordre spirituel du pays se yon pwoblèm ki dwe adrese. E yn fwa pwoblèm nan adrese, pral genyen de bòn enspirasyon. Nèg la li pli fasil pou l ap eksplike w, monchè m t al Etazini, nèg al nan mòl, m t ale bèl, mezanmi bèl wout, mezanmi bèl sesi. Men l pa wè, li pa ka enspire li menm pou l fè bèl la lakay li. Paske spirityèlman, il est malade. Donk, e pwoblèm sa a se yon premye pwoblèm ke peyi a genyen, e m te di w sa se yon pwoblèm satanik. Le deuxième problème du pays, peyi a gen yon pwoblèm d'ordre psychologique. M di w yon pwoblèm espirityèl, e m di w yon pwoblèm sikolojik, ki ta, ou ta panse yo menm, non, yo pa menm. Paske le problème psychologique, se kòman mantal la li process. Ayisyen an pa kwè nan tèt li. Ayisyen toujou kwè se yon moun ki pou vin fè pou li. L ap tann blan. L ap tann prezidan an. L ap tann minis la, men li pa wè li menm pou l vin minis tou. Li pa wè li menm li ka direktè tou. Li pa wè, menm lè l pa direktè, li ka mete direktè a sou fòsing pou l fè travay li. Donk, m pa di pou tout moun gen foli pou prezidan, pou senatè, men tout moun gen apèl. Ou ka rete nan apèl pa w la, ou fè djòb ou nan apèl la. Sepandan, nou kwè se moun ki pou fè pou nou. An dotre tèm, nou depandan. Kote yon moun ap di w konsa, monchè, voye yon 200 dola fè m kado, paske nèg pa manje depi avanyè, e, men, li p ap di w non, ban m yon 500 dola pou m fè yon komès. Li p ap mande w sa. Ta di, a bon, m konnen bagay yo di, menm si w ta fè m kado 500 dola, yon bak sirèt m ta fè. Li pa bezwen depandans lan, sèlman li bezwen chak tan pou l ap mande w, chak tan pou l ap adrese w, paske li depann de ou. Men menm o nivo de la politik, nèg yo depann, yo depann de letranje, yo depann de la kominote entènasyonal, men yo pa chache endepandans yo. Paske pwosesis mantal la, li pa fèt. E depi lekòl, wi, bagay sa yo fèt. Depi lekòl pou y ap ansenye nou la grandeur d'âme. Depi nan lekòl pou y ap ansenye nou comment être un citoyen, comment le citoyen doit se comporter, comment le citoyen doit s'engager dans la société. Yo pa montre nou sa. Konprann? Yo montre nou a resite pa kè, e lè nèg la ap resite pa kè, yo di l fò, epi nèg la pa ka fè yon ti panse. Mwen menm konn wè gen de moun ki gen de gran pòs, gen de pwofesè, wè, ou wè jan moun nan panse, wè, c'est un bébé. Un bébé, un bébé. Un bébé lala. Paske gen de nivo moun nan rive, li pa ka ban m sa. Li pa ka panse konsa. Ebyen, ou ka wè, e m konnen gen anpil moun ki pral fache avèk mwen, e ki p ap dakò a sa m di a. Kòman yon entèlektyèl ka fè konprann l ap jwenn Bondye nan woule chaplè? Nèg la ap woule yon pakèt ti boul anba zong li, epi l panse la l ap jwenn Bondye. Sa enposib. On nèg ki gen yon bon, ki pa gen yon pwoblèm sikolojik, gen yon mental process ki nòmal, li wè sa enposib. Men sepandan, n ap jwenn moun ap fè l, e moun nan kwè ladan l, menm lè l ap peri, li ret la l ap peri, il croit en lui, il croit en lui, il croit en lui. Donk, se sa k fè peyi a rive nan de sitiyasyon kote mantal la pa fèt. Ayisyen pa konn pran inisyativ. Li pa ka pran des initiatives. Se moun pou l wè fè, epi pou l vòlè ide moun. Men l pa ka chita pou l pran des initiatives. Pou l kalkile, pou l enspire yon bagay ki pa sa, ki pa ko egziste, yon bagay ki pa ko fèt, epi li menm pou l vin yon lòt fòmil, pou l vin yon nouvo, yon nouvote. Non. Di l ou pral ouvè stò la, li te gentan bezwen ouvè yon stò tou. Di l w ap pati, li te bezwen sanble kòb pou l pati tou. Paske mantal la malad. Mantal ayisyen si tèlman malad, al achte lwil kay yon vwazen, epi al mande pat tomat nan yon lòt kote pou wè si l ap vann ou. Paske mantal la malad, li di w kote w te pran lwil la, al pran pat tomat la la tou. Donk, nèg la tiye w pou kay la, li pa ka pran kay la. Men li pa ka fè pwosesis la. Lè nèg la gen kay la, se yon benefis li ye pou peyi a. Non sèlman l ap peye taks, li gen kote pou l dòmi, li p ap nwi moun, timoun li yo stab, m kontan pou li. Men fò l tiye w pou w pa benefisye kay la menm lè li p ap janm jwenn kay sa pou l rete. Est-ce que vous comprenez? Mantal la pa bon. Se yon pwoblèm d'ordre psychologique, non, e sa vin fè tou nou toujou a la defansif. Bon, menm lè w ap konseye moun nan pou pwòp byen pa l, bon, l pran w kòm ènmi. Pou byen l wi, l ap pran w kòm ènmi, poukisa? Paske le mental n'est pas bon. Mantal la pa bon. Ebyen, se pwoblèm sikolojik, fò gen yon edikasyon solid ki pou fèt. Se pou gen dè òganizasyon k kanpe nan radyo pou gen dè spòt. Nan lekòl, se pou yo mete enstriksyon sivik avèk dè nosyon enpòtant pou refòme la mantalite de l'Haïtien, pou Ayisyen renmen tèt li, renmen moun, renmen anviwònman l, renmen patri l. E m ap di w sa, m ap viv Ozetazini, m renmen peyi a, poutèt kisa, yo renmen peyi yo. A ou mèt te gen Toyota la fèk gade w yo menm Ford la y ap pran, Chrysler a y ap pran, y ap pran pa ameriken an. Yo di w benefis pou benefis, benefis la pral pou ameriken. Ou konprann? Nou menm, nou menm n ap achte figi moun, eksetera. Blan an pa konsa. Yo nan benefis peyi yo. Èske w konprann? Donk, sa se dezyèm pwoblèm ke peyi a genyen ki ta sipoze adrese a yon rigè eksesiv. Le mental, li pa bon, nèg la ap bwè tafya, li wè tafya ap tiye l, bon li kite pitit li leve nan tafya. Paske mantal la pa bon. Li di w, e nan jaden an m leve, jaden k peye lekòl ou, se la ou menm pou leve tou. Li vle pitit la al sakle tè menm jan avè l. Alò ke sosyete k evolye a, men sa l di, si le fils, li pa depase papa a, pa gen okenn pwogrè k fèt. M pa ka menm kote m te ye nan ti nivo m nan m ap vann nan mache a, pou la pitit m al vann tou. Ou wè moun sa, mantal la pa bon. Li gen yon pwoblèm d'ordre psychologique. Ebyen, le troisième problème du pays, c'est un problème de statu quo. Paske m te di w sa, pou w konprann peyi a, pou w konprann kòman apòte la solution à un pays, fò w konn sous pwoblèm yo. Paske solisyone pwoblèm, ki pwoblèm? Il faut identifier les problèmes. Quand on identifie les problèmes, on va proposer des éléments de solution à la résolution du problème. E kounye a w pral konn ki fòs ou pral met deyò pour la résolution du problème. Tout bagay kidnapping, vòlè, ensekirite, nèg, tout pwoblèm sa yo chita nan 3 pwoblèm sa yo. Premyèman, on pwoblèm dòd espirityèl, kote moun kwè nan dyab, dyab pran peyi. Dezyèm pwoblèm, pwoblèm sikolojik, mantal nou pa bon, youn rayi lòt, nou pa ka chita lòt, nou pa nan konsesyon, nou pa nan konpwomi. E twazyèm pwoblèm, c'est un problème de statu quo. Le statu quo veut dire son sistèm ki etabli. Se swa w antre nan sistèm nan w kowonpi, oubyen w ret bouch be, oubyen w mouri. Je reprends. Nan statu quo sa, se swa w antre ladan l ou kowonpi menm jan ak tout moun, vòlè, asasen, kriminèl, oubyen ou pa di anyen, ou pa nwi pèsòn, ou disregard it, you don't care about it. Depi m fin jwenn vye mayi moulen, vye patat mwen manje, I don't care. Moun mèt fè sa yo vle, peyi mèt kraze a fèk gade yo. Monchè ou pa gen pwoblèm. Le twazyèm pwoblèm, ale pou chanje l, epi w gen yon drapo lanmò, yon epe Damoklès ki pike sou tèt ou. Donk, 3 pwoblèm sa yo, se yo ki pou rezoud. Depi n kraze statu quo a, epi kounye a n mete yon lòt estrikti de devlopman pou le peyi, paske statu quo a, li benefisyè pou sèlman 2 3 grenn moun ki anndan l. Li pa benefisyè pou tou le peyi. E sa k fè l pa bon. E statu quo a, li gen anpil koripsyon ladan l, e statu quo a, li gen anpil krim ki fèt ladan l. Donk, zanmi, kamarad, frè e sè, fanmi adorasyon, nou tout k ap tande, ebyen, sa yo se de bagay pou nou reflechi anpil. E sesi e pa yon sèl moun ki dwe reflechi non, se yon se tout kominote a pou ap fè ti gwoup pou ap reflechi sou sa. Une fwa ke gon revolisyon de la panse, se deja premye pa pou peyi a sove. Paske, depi Ayisyen an, sonje mwen, m ap pale kreyòl e Ayisyen m ye, m fèt Latirivyè Latibonit, mwen di w sa, m pa pè di w sa, m fèt Latirivyè Latibonit, e Ayisyen m ye, m kite Ayiti a 33 zan, tout dan nan bouch mwen te gentan fèt, sa m ap di w la m konnen l. Ayisyen an depi l depi li fin viv, li pa bezwen lòt moun viv li menm. Depi l sove tèt li, li pa bezwen lòt moun sove. Donk, pwoblèm sa vin kreye yon selfishness, li vin fè ke nou pa ka evolye, paske evolisyon fò l kominotè. Evolisyon fò l pou tout moun. E pa mwen menm sèlman. E sa k fè, o nivo de la revolisyon, m sonje lòske jete an segond, m kwè, yo t ap pale de le marronnage. L'esclave qui se marronne, qui se marronne, il se marronne pour se sauver lui-même. Ti gwoup moun k al kache dans les montagnes e k ap vin opere des razzias, mete dife dans les plantations de canne, des planteurs, moun sa yo, yo te wè tèt yo sèlman, yo pa t wè le pays. Se sa k fè le marronnage pa t yon mouvman òganizasyonèl. Parce qu'ils se défendaient eux-mêmes, mais ils ne voient pas le pays en entier. Donk lòske nèg la li menm li jwenn pouvwa li e li ka viv, li wè tèt li, li pa wè lòt moun. Alò ke la vie est impossible si l'on mange epi lòt moun nan grangou, lavi a san sans. Men si mantal la li pa bon, w ap rete konsa, men si mantal la bon w ap wè en en, m pa ka ap manje. Epi anviwònman kote m ye a, moun bò kote m ye a, yo grangou. Kisa m ta fè? M pa ta bezwen ba w pen chak jou, men kite m montre w peche. E menm isit m ap di w, m gen yon zanmi, pa zanmi, yon moun, li te gen yon kote li t ap achte de bagay, e pou de rezon m p ap di kisa, paske moun sa gen gen mwayen pou l tande videyo a, l ap panse se yon bagay m gen nan kè m pou li, epi poutan e pa vrè. Li pa vle ban m ki kote bagay la ap vann non. Kòmsi m a gran nèg. Si m jwenn vye bagay la pou m vann voye Ayiti, m a gran nèg. Non, m achte l pou ou, men li pa di m ki kote l ye. Alò, se pou ensi dire ke se le pli gran pwoblèm, se ke nèg la wè tèt li sèlman. W ap wè nèg la pa wè w la, mezanmi, e pa m pa wè w lage m, mezanmi, sa fè lontan m pa tande w. Men ou menm, èske w rele m? Èske w rele m ou menm? Paske mantal la pa bon. Tèt la gen pwoblèm. Paske lè nou wè, lè nou wè, nou pa wè tèt nou sèlman nou wè lòt moun, li pèmèt ke nou fonksyone pi byen tou. Li pèmèt ke nou pa pou kont nou. Li pèmèt ke nou gen fòs. M sonje nan Jenèz 11, m pa sonje e vèsè a non, e lòske nèg yo ap fè la tour de Babèl. Men, gade, Bondye di pawòl sa a bouch li. Li di, rien ne les empêchait d'accomplir ce qu'il aurait projeté. Konn sa k fè sa? Tèt ansanm, wi. Paske gen tèt ansanm, pitit mwen, li twouble. Bondye oblije, Bondye oblije mete konfizyon pou plan an pa reyalize. E la di pa gen anyen nou pa ka fè non depi gen tèt ansanm. Men depi nèg la li sove, li pa wè lòt moun. Se yon pwoblèm sikolojik. O pwen ke moun ou wè ki gen yon ti djòb la ki te zanmi w, li pa zanmi w ankò. M pa di yon nèg ki dezòd, yon nèg ki pa gen bon konpòtman, yon nèg, ou konprann, nèg la montre l pa bezwen w. Si nèg la montre l pa bezwen w, eskize w, ou gen dwa kanpe. Paske se de moun ki dakò k fè wout ansanm. Men an reyalite, n ap pale la don peyi. Yon peyi kote lidè yo ka chita ansanm pou fè sa k rive, ti akò, ti akò isi, ti akò laba, epi sa k rive, ki pwogrè w wè k fèt? Tout bagay ret la. Paske nèg akò 11 septanm nan, li vle se li. Nèg akò Maryòt la, li vle se li. Pa gen konpwomi k ka fèt. Paske ils sont égoïstes. Paske quand on dit, Ariel banm pouvwa, ki nèg kap gen pouvwa pou li mache ba ou l konsa? Kote w konn sa fèt? Pou nèg la rete, li annik di mesye men kle palè a l fini. Non, mesye, se pou nou òganize non, pou nou al nan eleksyon. Al nan eleksyon pou nou pran pouvwa nan men nou. Wi, e gen de zòn, e pa gen sekirite. Ok, pa gen sekirite. Te janm te gen sekirite. Pa t janm gen sekirite sanitè, pa t gen sekirite anviwònmantal, pa t gen sekirite alimantè, pa t gen sekirite espirityèl, pa t gen okenn sekirite. Mesye, si zòn nan se yon zòn de non dwa, n a met biwo l yon lòt kote, moun yo a deplase al vote. Paske yon peyi pa ka viv dans cet état. Bien, aujourd'hui, on a parlé de trois types de problèmes majeurs que fait face Haïti, m ta di ke faisait face Haïti et qui continue à faire face jodi a, c'est un problème d'ordre spirituel. Deuxièmement, un problème d'ordre psychologique. Et troisièmement, un problème d'ordre statu quo. M pa ka di, m ta di sistemik. Si nou atake 3 pwoblèm sa yo avèk anpil rigè, un jour, nou ka kanpe n di Ayiti li pa p peri. E m garanti w Ayiti p ap peri non, paske sa n ap fè la, se yon travay n ap fè pou n montre w pwoblèm peyi a. E ou menm tou, pale avè m. An nou pale. An nou boukante. An nou twoke pawòl la ansanm. Jiskaske nou va jwenn yon plan de salut pour ce petit pays k ap soufri si lontan. Oh, si lontan que le pays souffre. Fò gen yon moun ki pou kanpe pou peyi sa. Merci à vous tous. Mèsi pou kòmantè nou, mèsi pou sipò nou, mèsi pou opinyon nou, e mèsi le fèt ke nou pral pataje. videyo sa a tout zanmi, tout fanmi nan Facebook e nan WhatsApp. E w ap kite yon kòmantè, w ap ban m yon like. E konsa wi, pou fanmi an grandi. Je vous aime tous, c'était Pasteur Vélima Kesner. Je vous aime tous et à bientôt.